Bonjou, bonswa entènèt, kijan nou ye? Elèn Cuisine rantre lakay nou avèk yon videyo jodi a kote ke l pral montre nou kòman li fè epis ayisyen. Ann swiv avè m. Ok mes amours, ann ale avè m, men sa m genyen pou m fè epis mwen. Se avèk sa mwen menm mwen fè epis mwen, mwen gen pwawo, mwen gen kawòt, mwen gen piman pike, mwen gen zonyon, mwen gen piman dous, mwen gen lay, mwen gen tomat, mwen gen safran, mwen gen jenjanm, mwen gen jiwòf, mwen gen ten, mwen gen pèsi, mwen genyen seleri. Epi mwen gen lwil. Mes amours, men epis yo lè m fin rache yo, tout bagay mwen te montre yo nèt, tout ladan nan kivèt la. Kounye a la, m pral mete l nan blendè a pou m blende l. N ap wè talè. Ok. Mes amours, m ajoute l nan blendè a. M ajoute yon grenn magi, m mete yon kiyè poud piman koulè. Avèk mwen mete poud pwav paske m pa gen nan gren. M gentan mete lwil, mwen mete sèl, kounye a m pral blende l. N ap wè lè m fin blende epis la nèt nèt. Ok mes amours, men epis la, men kòman l soti, nou wè li. M pa renmen lè epis mwen fen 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 fen, mwen m se konsa m fè l.